Fanatik mwen yo kòman nou ye? Nan videyo sa mwen pote pou nou yon bèl teknik sou WhatsApp. Mwen konnen souvan nou toujou ap fache ak yon moun lè li voye yon mesaj pou nou sou WhatsApp. Oubyen ou voye yon mesaj pou moun nan sou WhatsApp. Ou t ap renmen depi moun nan ou wè moun nan li mesaj lan se pou li ta fè w repons. Ebyen mwen vin di w non, se pa toutafè lè ou voye yon mesaj bay moun nan depi resevwa l ki vle di li tande mesaj ou a deja. M ap pral montre nou kòman ou kapab dekouvri sa. M ap prale nan WhatsApp mwen. Egzanp, m ap klike nan WhatsApp mwen. M ap prale, ok. WhatsApp mwen la a deja bèl e byen ouvri. Kounye a m ap prale nan diskisyon mwen, m ap klike la, ok. M ap klike la, sa se mwen menm ki parametre WhatsApp mwen konsa. Donk, n ap prale, n ap pral fè yon remak. Di m kisa nou panse de mesaj sa a. Men li, mesaj sa a ki genyen ti pwen ble sa sou li a. Nan pa la li ka plizyè lòt koulè, nan pa la li ka parèt vè, nan pe enpòt fason pa la te a, se ble l ap parèt. Wè se ble. Epi n a pral di mwen ankò ki remak nou kapab fè nan odyo sa nou wè ki genyen ti pwen gri sa. Men odyo nou wè ki genyen ti pwen gri sa. Se de remak, youn ki genyen yon ti pwen gri, youn ki genyen yon ti pwen gri sou li. Men ni sa, nou ka remake li gen yon ti pwen ble. Epi nou, mwen vini, mwen di nou yon lòt remak ankò sou sa. Kisa nou remake? Ebyen, mesaj sa, se mwen menm ki voye l. La, mesaj mwen an, ti pwen ble sa nou wè a, se li menm ki di m moun mwen an li mesaj la. Ebyen, ti pwen gri sa nou wè la a, nou wè ti pwen gri a, sa vle di moun nan resevwa mesaj la. Nou kapab wè li kwoche. Depi nou wè l kwoche, donk nou konnen nou byen konnen sa. Wi, nou byen konnen sa. Ebyen, depi nou wè mesaj la, men ni. Pa egzanp, lè w ale la, ou ka wè mesaj la gen de ti flèch sa yo, de ti flèch. Men ni, ble ki vle di moun nan, pou ou menm, depi w wè gen de ti flèch ble sa, m konnen ou deja asire w moun nan li mesaj la. Non, tele, sa vle di moun nan resevwa mesaj la, moun nan sou paj ou a menm, men li poko koute mesaj la. Lè moun nan koute mesaj la, otomatikman li klike sou li, menm si l pa fin tande mesaj la, l ap bay yon ti pwen, l ap ba l yon ti pwen ble, menm jan ke lòt ki anwo a. So, m a pral montre nou sa pi byen. M pral montre nou sa pi byen. M ap poze videyo m nan, m pral montre nou sa. Ok, mèsi, mwen retounen pou m rekontinye ak videyo a. So, nou te ale nan WhatsApp, m a pral montre w. E WhatsApp mwen ap demare, mwen jis retire kòd WhatsApp mwen. La, m pral gen de WhatsApp louvri. Ok. M pral voye yon mesaj nan WhatsApp sa pou nou kapab remake. Ok, m ap ale. Ok. E mwen wè entènèt mwen a 0, m ap chanje sim, paske mwen pa gen rezo menm. Ok. Mwen voye l. N ap remake. Ok. Ok, nou ka konstate la, sa me WhatsApp la monte. Ok, nou ka konstate la, men ni, men ni. Ok, sa, yon ti pwen gri, li bay 2 slash, li ba l 2 flèch. Sa vle di fleche 2 fwa, di mesaj la antre nan telefòn nan, kòm nou te tande l. Kounye a la, m ap prale, m ap pral montre nou ankò, men la, n ap gade la pou mwen, n ap wè, padon, men la, n ap gade la, nou wè ti pwen sa gri. Sa vle di depi ti pwen an gri, li poko li. Kounye a m ap pral li mesaj la pou nou kapab wè remak ke mwen di nou an. M ap pral li mesaj la. Padon. M ap pral li mesaj la. Ok. Nou wè men mesaj la? M ale. Ok. Nou wè? Ok. Enstitisyon Jino, bon travay. Ok. M apresye travay ou. Ok. Kounye a mwen li, n ap pral wè. Ok. Entènèt la tonbe. M ap monte entènèt la. Ok. La, n ap pral wè. Otomatikman, entènèt la monte. Ok. Otomatikman, entènèt la monte. N ap wè sa, 2 pwen ble, ki vle di mwen resevwa mesaj la. E la, otomatikman, sa ki te pwen gri an, n ap wè li chanje an ble. Sa vle di la, moun nan tande mesaj la. N ap pral voye yon lòt mesaj ankò. M ap pral voye yon mesaj la kounye a pou nou remake sa mwen di a. Ok. Ok. La nou ka konstate, nou ka konstate gen youn ki ble, youn ki nwa. Ok, mesaj la men l monte la. Kounye a mwen menm m ap prale, mwen al li mesaj la. Ok. La mwen te anvi montre nou sa nan tou de WhatsApp yo. Pou nou wè. Nou ka remake la, li vè. Sa vle di mesaj sa a poko li. Wè. Men otomatikman mwen li mesaj sa a, se lè sa a l ap pral bay ble. Nou ka remake anlè a, sa ke mwen li deja a. Ok. Sa ki lè li ble? Se lè mwen klike sou sa mwen li mesaj la, se lè sa li ble. Men toutan m poko klike sou li pou mwen li mesaj la, l ap toujou rete vè jan l ye la. N ap pral wè. M ap pral klike sou li pou m li pou nou wè. A, nou wè otomatikman li chanje an ble. Enstitisyon Jino. Se kounye a mesaj la li. Batay la pa fasil, men sa vle di mesaj la. M espere w ap rive kanmenm. Moun nan li mesaj la kanmenm. Depi nou wè mesaj yo, chè fanatik, depi nou wè mesaj yo gen pwen ble sa a sou li, sa vle di yo li mesaj nou an. Ok, m espere ke tout moun ap konprann videyo a. Pa avanse l. Si nou gon bagay nou pa konprann, nou pa remake, tounen dèyè ladan. Tchaw! A yon lòt videyo ankò. Tchaw!